Fanmi m ak zantray mwen yo ki sou Radyo Tele AyiboNivo, nou pral ede w tande ak konprann fanmi Ogou yo. Tankou w wè gen fanmi Ogou yo ki toupatou nan chak tribi, men yo te konnen genyen yon fenomèn ki se yon bondye pa yo ki rele Ogou. Tankou w jwenn nan fanmi Ogou sa Agika ki konnen Ogoun ki se Ogou ke nou rele sou Dawonmen an. Genyen Agika Malò Ogoun ki nan Dawonmen. Anba Loye ou jwenn Ogou Dawonmen, ou jwenn Achade, li ki rele Likiye Ogou Rada. Genyen Antonigwe ki se yon Ogoun ki soti ki nan Rada, ou jwenn Demanyè ki se Ogou Rada, ou jwenn Feray ki se Ogou Rada, ou jwenn Oun Madjagwe ki se yon Ogou k nan Rada, ou jwenn Kadjalovi ki se Ogou k soti nan Rada, ou jwenn Kekbe Gbe Dangle ki se Ogou k soti nan Dawonmen, ou jwenn Mèt Ogou ki se Ogou Rada, ou jwenn Nèg Gè ki se Ogou Rada, ou jwenn Nèg Chalode Voude Ogoun ki soti an Dawonmen, ou jwenn Ogou Aleman ki se Ogou ki soti nan Nago, ou jwenn Ogou Achade ki se Ogou ki soti nan Nago, ou jwenn Ogou Badè ki se Ogou Nago, ou jwenn Ogou Badagri ki soti nan Pantewon Nago a, ou jwenn Ogou Bakoule ki soti nan Nago, ou jwenn Ogou Balala, lè sa nou rele Batala a, enhen, men se ba la, bala, lè miso ke moun yo, yo rele Ogou. Se tout koze sa yo ki fè anpil fwa lè w wè n ap fè vodou, fò nou konnen ki jan nou kapab fè vodou a. Wè, pase anpil fwa nou ap fè, nou ap di koze. Epi koze yo, fòk nou gon moun ki pou ouvri, ki pou ouvè pòt la, pou fè nou konprann e fè nou konnen yon seri de koze. Paske si nou pa konnen sa n ap fè a, l ap difisil pou nou reveye nan sa nou konn fè. Donk, koze sa a, se li menm ki mennen nou al chèche fouye, gade konbyen ogou ki genyen. Tankou w jwenn, nou t ap pale talè a de ogou Balala. Ebyen, nou genyen misyon pou nou pale ogou Balendjo ki se ogou Nago, men ki rete anba dlo, ki se yon fanm ki la pou benyen moun, e li se yon lwa fanm. Ou jwenn ogou Balizay ki chita nan lwa Nago yo, ou jwenn ogou Badagri, Bat sa, Megiye, ki fè pati de menm eskòt Nago yo, ou jwenn Obatala, ki se ogou Nago, ou jwenn ogou Batala Migiye, gen ogou Batala lè miso tou wi, yo soti nan eskòt Nago yo, ou jwenn ogou De, ki soti toujou nan eskòt Nago yo, ogou ki rele ogou De a. Epi ou jwenn ogou Demanyè ki soti nan Nago, ogou Yamsan ki se ogou Nago, ou jwenn ogou Fè ki se Feray Fere ki soti nan eskòt Nago, ou jwenn ogou Leman, Lè Miso, Obatala ki se ogou Nago a. Wi, ou jwenn ogou Feray ki se ogou Nago, ou jwenn ogou Goun Baza ki se ogou Dawonmen. Sa a pa soti nan Nago, se sa k fè n di w se pa tout ogou yo ki Nago. Ou jwenn ogou Gwo Basen ki se ogou Nago, ou jwenn ogou Je Wouj la ki se ogou Nago, ou jwenn ogou Kankan ni Kan Minode ki se ogou Nago, ou jwenn ogou Kaniyikan. Tout non sa yo, yo bon pou bay timoun wi, Kaniyikan. Epi timoun nan pote yon non lwa, pa gen anyen ki ka fè l sou tè a, li soti nan eskòt Dawoumen an. Ou jwenn Ogou Kènizan. M gen yon zanmi m ki te rele Kènizan, nan zòn kote m te grandi. Epi, ti nonm sa a, se te yon gwo ti nonm, wi. Ou jwenn Ogou Koumandja, ki se soti nan eskòt Nago. Ou jwenn Ogou Lè, ki se Ogou Dawoumen. Ou jwenn Ogou Palama, e pa na non, la, Palama, ki se Ogou Nago. Ou jwenn Ogou Chalode, ki se Ogou ki soti an Dawoumen. Ou jwenn Ogou Chango, ki soti nan Ogou nan eskòt Dawoumen an. Ou jwenn Ogou Chich Chawa, ki se Ogou ki soti an Dawoumen. Ou jwenn Ogou Tèmèrè, ki se yon Ogou ki soti nan Nago. Ou jwenn Ogou Tonè Gè, ki se Ogou ki soti an Dawoumen. Wi, se koze sa yo ou bezwen tande pou ka konnen ki sa k lwa w. Pase menm jan y ap fè levanjil, y ap di w, oke, Pyè te soti a Jerizalèm, Pyè te soti a Bètleyèm. Non! Nou menm fò n konn kote vodou nou soti. Donk, ou jwenn Ogou Gè a, m te di nou ki soti an Dawoumen, ou jwenn Ogou Vèlè Vèlè, ki se Ogou Nago, ou jwenn Ogou Wandile, ki se Ogou ki soti nan Nago, ou jwenn Ogou Yamson, ki se Ogou Nago, ou jwenn Ogou Yèmen, ki se Ogou Nago, ou jwenn Ogou Nago, Ogou Nago a ki soti, ki se yon Ogoun ki soti an Dawoumen ankò, ou jwenn Alowoun Obanago, ki se yon Ogou ki soti an Dawoumen, ou jwenn Pito Pito Aleman, lè w konn tande y ap chante Pito m pito, se lwa Aleman m ye, Pito m pito, se lwa dife m ye, m ap rele mèt Ogou o, m ap rele Ogou ba lanmè a, m pa vle lwa yo toumante mwen, mèt feray o. Ebyen, ou jwenn Ogou sa a, ki rele Ogou Pito m pito ba lanmè a, li soti nan Ogou Rada yo. Ou jwenn Sanba, Lasoso, Sodjay, ki se yon Ogou ki soti nan pantewon Rada, nan etni Rada yo. Ou jwenn Chanlani, Mayofwe, ki soti nan Dawoumen. Ou jwenn Tche Ogoun, oubyen Tichi Ogoun, ki soti nan Rada, ou jwenn Wouke Ogoun ki soti nan Rada, ou jwenn Yanvalou Ogoun, Ogou ki soti an Dawoumen. Awochènago, Awochènago Woza Dèl Aba, Awochènago, n ap pale vodou, n ap kontinye pale vodou. E radyo Ayibonibo la pou l sipòte tout sa k ap pase anndan vodou pou l reveye pitit vodou yo, pou nou di reveye wonfò a pou mwen, o dyès jiso, reveye wonfò a pou mwen, manman m pa la, move tan bare mwen, reveye ginen yo pou mwen. Mwen la pou m reveye nou. E pa ti koze non kay madan Lenba, men l ap fè san. Nou p ap kite l fè san. On lòt lè, n a koze sou bèl videyo sa a, n a koze.